Salut et bienvenue sou chanèl Koze Teknoloji TV. De nos jours, anpil moun nan mond lan gen aksè ak entènèt, spesyalman rezo sosyo yo. Chak moun itilize l nan fason pa yo. Gen moun ki itilize l pou fè lajan, gen moun ki itilize l pou kreye buzz, fè zen. Men èske w te konnen w kapab aprann an liy tou? Nan videyo sa a, m pral prezante w 10 meyè sit entènèt kote w ap kapab aprann gratis. Rete gade videyo a jiska lafen. Pa ezite bay videyo a yon like, epi si w nouvo sou chanèl la, pa bliye abone e aktive bouton notifikasyon pou w pa rate pwochen videyo nou yo. Nimewo 1, Khan Academy. Sou sit Khan Academy an, tout kou yo gratis epi ansèyman yo de kalite. Si ou vle fòme tèt ou nan matematik, syans, ar, elatriye, gen pou tout kalite moun. Si w ap chèche bon bèt nan zafè pwogramasyon pou vin yon webmaster, sit sa ap trè bon pou ou. Nimewo 2, Udacity. Si Udacity se youn nan pi bon sit pou fòme moun sou entènèt la gratis, se gras ak diferan kou li yo. Kou yo klase an fonksyon de nivo moun nan. Gen yon varyete de kou sou sit la e kou yo trè trè byen ansenye. Nimewo 3, edX. Ou ta renmen swiv kou MIT de Harvard, de Berkeley oubyen UBC? Ebyen se posib gras a edX w ap jwenn kou gwo inivèsite sa yo. Nimewo 4, Saylor. Saylor fè pati pi bon sit pou fòme moun sou entènèt la gratis. Se paske sit sa gen yon divès kalite kou sou li, tankou biyoloji, istwa de l'art, biznès, kominikasyon. E sou sit sa, w ap pase yon egzamen final pou w kapab pase nan nivo siperyè. Epi yo ba w posiblite pou wè kijan w ap evolye sou li. Nimewo 5, Coursera. Vin devlope konesans ou gras a Coursera. Se yon sit fòmasyon ki ofri kou yo sou fòm yon manyèl entèraktif ak ti videyo avèk ti kiz. W ap jwenn kou ki sòti nan gwo inivèsite renome yo gratis. Nimewo 6, Udemy. Udemy fè pati pi bon sit k ap fòme moun gratis sou entènèt la. Men yo gen kou se achte pou achte yo. Se pou plis moun k ap fenk debite nan fòmasyon an liy. Antouka, si w ap chèche yon sit pou w pèfeksyone w, m pa vrèman konseye w. Pa kont, sit sa bay aksè a anviwon 60 000 kou sou entènèt la. Nimewo 7, France Université Numérique. Sou sit sa, tout kou yo gratis e an fransè. Kou yo sou fòm de MOOC. Sa vle di, majorite lekòl e inivèsite yo rann kou yo aksesib ak tout moun gratis sou entènèt la. Anplis de sa, sit sa an patenarya avèk diferan inivèsite fransèz pou yo bay plis de 50 kou enfòmatik. Nimewo 8, Class Central. Class Central se yon ekselan sit pou tout pwofesyonèl wèb. Men se pa sèlman sa, sit sa gen plis ke 1500 kou an devlopman e plis ke 360 kou an data science. Epi w ap ka swiv yon fòmasyon sou domèn sante, biznès ou syans imèn. An reyalite, sit sa se yon zouti enfòmatik ki pwopoze yon pakèt kou ki sòti sou plizyè lòt sit. Nimewo 9, Open Classroom. Open Classroom egalman se yon trè bon sit k ap aprann ou gratis an fransè sou entènèt la. Li gen plizyè santèn de fòmasyon sou li, sou plizyè domèn pou w kapab aksede nan pòs ke ou te toujou reve a. Nimewo 10, QuickCode. QuickCode se yon sit ki regwoupe tout fòmasyon ki disponib sou entènèt la gratis. Ou konn sa w ap chèche a, men ou pa konn ki kote pou chèche l. QuickCode ap jere sa pou ou. Se te 10 pi bon sit entènèt kote w ap kapab aprann gratis ke m te pote pou nou. Mèsi a tout moun ki abòne ak chanèl la deja. E si ou poko fè sa, fè sa kounya. M ap kontinye pote bon jan enfòmasyon pou nou pi souvan sou chanèl la. Bye tout moun, m ale, n ap tande m nan yon lòt videyo sou menm chanèl la ki se Koze Teknoloji TV.